yon moun fè yon bagay byen, fò w aplodi l. Nou te ekri Premye minis Ariel Henry, nou te ekri minis Dorcé ki pa t fè anyen nan dosye a. Men PM Ariel Henry voye dosye a bay ministè lajistis e se jiskaske Emeline, madam Prophète ki vini, ki abòde dosye a, e nou te ekri l tou an bon mè de famiy. Donk nou remèsye PM Ariel Henry e nou remèsye minis fanm ki la aktyèlman la kòm li se manman pitit. Nou remèsye komisè Lafontant ki entwodui dosye a ansanm avèk dwayen tribinal sivil la, Mèt Chavannes Etienne, ki frèchman nome e enstale, li abòde pwoblèm nan. Donk, 4 moun sa yo, Platfòm Politik Viktwa aplodi yo, remèsye yo, paske yo fè fwon komen pou yo retire Shelson anndan kote li ye la a depi 10 an ke Pierre Espérance, Marie Yolène Gilles, Notè Lebrun e Madam Ducéna mete li. E nan sans sa, nou konnen byen, pa gen anyen ki soti nan òdonans lan ki kondane Shelson Sanon. Paske tout sa yo di la a, ke l te asosyasyon malfektè, ke l te deklarasyon kalomnyez, li pa ka fè youn pou kont li. Shelson nan prizon, epi rès ekip ki te anlve l yo, ki te anlve l la nan lari. Donk e nan sans sa nou di ke nou wè kòman bagay la ap evolye. Vandredi, Shelson, tout moun wè l, nou wè l, yon jèn gason, jèn tip, 20, 20, 33 zan ki pral gen la a, 23 zan ki te anprizone. Donk, li fè premyè konparisyon li, e li gen pou l retounen nan yon dizèn de jou. E nan sans sa, n ap kontinye mobilize, motive, e laprès tou ki bay gwo sipò nan plis pase 40, 45 konferans nou fè pou n denonse eta de fèt sa a. Donk, se yon gwo bagay e lesyèl ap pran nòt. E nan sans sa, nou di ke Madam Gilles, ki se Je Klere kounya la, anvan ou pa t Je Klere, ou te rnddh. Donk sa vle di ke aksyon an pase pandan w te nan administrasyon pa w, ou kontribye ladan l, ou met Shelson nan machin avèk Pierre Espérance, ou mennen l bay yon jij, yo mete l nan prizon, Shelson denonse w e jij denstriksyon an endekse w. Shelson denonse w, men jij la endekse w. E li di w ke l te, ou menm, Madam Gilles, Pierre Espérance, Madam Ducéna, Rony L. Beaubrun ki se notè la, fò nou tout konparèt pou n reponn kesyon devan lajistis. E nan sans sa nou di dcpj, m panse ke w fè anpil efò nan ka sa a. Ou gen anpil enfòmasyon sou gang 4 pa 4, sou planifikasyon kidnaping ki t ap fè sou nou, sou asasina, sou sa k pase nan lokal Pierre Espérance lan. E masak Dèlma 32 a, li planifye nan 3 lokal diferan. M ap gentan ba ou 3 kote sa yo, nan jou sa yo, ki kote yo te reyini a 3 repriz pou yo monte dosye, pou y al fè asasina sa a, jan ki te kondwi a lamò 2 jounalis. Se nan sans sa nou di ke jounalis sa yo soti nan matris mesye dam sa yo, men omwen libere fanmi yo, libere nanm moun yo pou fanmi yo ka chache jistis pou yo. Donk e nan sans sa, jodi a la, nou fè konferans sa a e nou di dcpj n ap swiv li pazapa. Mesye Leconte, ou fas a listwa. W a chwazi, èske w ap defann Pierre Espérance oubyen èske w ap defann travay ke Leta ayisyen ba ou fè kòm oksilyè de la jistis? Mèsi. Pou laprès, Platfòm Politik Viktwa ap salye laprès pale, ekri, televize ak medya an liy yo. Platfòm Politik Viktwa ap salye popilasyon ayisyen an nan respè youn pou lòt, nan linyon frè ak sè pou n rive bati yon peyi kote dwa moun respekte tout bon vre. Detèminasyon, bòn volonte, tèt ansanm, prese pese san kondisyon enterè mesken, pral pèmèt nou pote kole pou demare yon lòt ane ak yon nouvo Ayiti. Nan konferans de près sila, n ap enfòme tout moun ke, premyèman, te gen yon dezyèm rankont ant dcpj ak òganizasyon dwazimen entènasyonal la, OIHRSW, ki te fè bon chita pale sou gwoup gang 4 pa 4 la e ki genyen Pierre Espérance nan tèt li kòm asasen, kidnapè, koriptè, elatriye. Selon enfòmasyon ke Emmanuel Bissainthe, Jean Louis, Maxon Labranche, Robenson Casimir ak sitou kèk anplwaye k ap travay nan rnddh te denonse nan mikwo laprès. Ankèt DCPJ retrase reyèlman egzistans gwoup gang 4 pa 4 la. Nou kondane ak tout fòs nou anprizonnman mesye Shelson Sanon pandan 10 lane anndan Penitansye Nasyonal. Se pou lajistis fè limyè sou dosye masak Dèlma 32 a ki te fèt nan lane 2021. Se plis pase 50 moto ke mouche Pierre Espérance te gen nan posesyon li pou mennen plizyè aktivite nan zak malonèt, selon deklarasyon nimewo 2 gang 4 pa 4 la, Lafaille Jean Duckens te bay lapolis Dayiti apre arestasyon li Okay jou jedi ki te 7 oktòb 2022 a ak plizyè lòt nèg ame ki nan gang 4 pa 4 la. Moto sa yo te la pou ranpli misyon ak move aktivite Pierre Espérance t ap antreprann lontan depi kèk jou. Dosye DCPJ a retrase sou plizyè ang tras ak anprent lidè rnddh la san ke li poko janm konparèt devan lajistis. Nan monte fo dosye, bay manti, detwi karaktè moun, n ap deklare ke Pierre Espérance pa gen ni tit, ni kalite, ni konpetans pou jere bagay ki an rapò avèk dwa moun. Paske nou aprann ke li pa ni konn li, li pa konn ekri, e nonplis, li pa resevwa ankenn fòmasyon akademik pou finalize etid primè ak etid segondè. Pa egzanp, lè n ap pran tout dosye li trete yo, se yon pakèt fo rapò li prezante sosyete a ki bay yon evènman li pa ka pwouve. Nan mache vyole dwa moun, li pase pran Joslèm Privert, Yvon Neptune, René Civil ak plizyè lòt polisye e de lòt sitwayen ki viktim anba men li. Se nan mache fè moun abi ak enjistis li pase pran Shelson Sanon, ke li anprizone pandan 10 lane e ke nou konsidere kòm pi gwo kidnaping ane 2022 sila. Pwovèb la di bay kou bliye, men pote mak sonje. Pandan ke Pierre Espérance ap mache vyole dwa moun, jounen jodi a, li bezwen montre pèp ayisyen ke se yon defansè dwa moun ke li ye. Se sou baz sa a, n ap lanse yon apèl a la nasyon pou di ke nou rete kwè nan jistis peyi nou. Epi tou, kanpe fonksyonman rnddh la jiska nouvèl òd. Liberasyon pou Shelson Sanon, prese prese san kondisyon, se sa ki priyorite pou nou. Lè nou konsidere òdonans ki antre nan kad enplikasyon Marie Yolène Gilles nan dosye Shelson Sanon an, fòk li demisyone nan tèt òganizasyon Je Klere. Annatandan y al reponn kesyon devan lajistis paske li enplike tou nan anprizonman viktim nan. Men lis moun ki fè pati de gang 4 pa 4 la, Lafaille Jean Duckens, Michelet Gabart ou Johnny Marcellus, Gregory Libérus, David Dormé, Stanley Valery, Frantz Léveillé, James Leroy, Jean Louis, san nou pa bliye fondatè gang nan ki se Pierre Espérance. Masak Dèlma 32, jou ki te 29 jen 2022 a, te pèmèt nou idantifye yon ventèn de moun ki mouri ak 2 jounalis, se te Antoinette Duclaire ak Diego Charles, ede fanmi yo libere nanm yo pou jwenn jistis. Pou n fini, n ap raple kominote entènasyonal la ke li finanse rnddh pandan 23 lane, kote rezo sa enplike nan zak asasina, kidnaping, koripsyon elatriye. Dezyèmman, pou tout moun ki viktim jwenn jistis. Twazyèmman, pou dcpj sòti lis rapò ki an rapò avèk gang 4 pa 4 la ansanm ak moun yo arete nan dosye sila. Viv Ayiti, viv Platfòm Politik. Rann piblik yon demach ke m ka enskri nan yon sòt yon ankèt preliminè. Se pa objektif pou nou reponn Pierre Espérance, lwen de la, paske misye fè yon fuit an avan, misye fè yon sòti krab. Se kisa l ye? Nou menm jodi a la, nou di klèman pou tout moun ke Pierre Espérance nan kidnaping. Nou reprann ankò. Demach ke nou fè a, nou jwenn men misye, tras misye nan aktivite de kidnaping. E kisa li ye? Misye gen yon ansanm de rankont ke l ap fè atravè tout Pòtoprens, nan zòn Channmas, nan biwo l, nan zòn ri Kapwa, rankont ki fèt e Kara 2 a yon ansanm de malfra, kote ke yo gen plan pou yo kidnape moun, don mwen menm avèk 10 lòt moun. Donk konferans sa se jisteman pou n sove lavi moun sa yo tou, paske gen anpil ladan yo nou konnen yo, gen ladan yo tou nou deja enfòme yo de aksyon kriminèl mesye sa. Pandan 2 mas pou rive 13 mas, yo fè plizyè reyinyon nan zòn sa yo mwen di w la, e dimanch ki te 13 mas, pandan m nan lokal sa a, gen yon kout fil ki fèt, e m gen tout nimewo yo la a, yo gentan enfòme ke mwen nan lokal la, men ki machin mwen ye, men ki lè m rive. E Esperance an pèsòn pase devan an nan yon Prado blan. M gen plak la la, se yon nouvo plak. Esperance itilize 2 plak machin, oubyen 2 machin pou l ale nan rankont sa yo. L ale 2 fwa. Tout rès yo, l fè yo nan biwo l, e l gen yon telefòn espesyal pou l pale a mesye sa yo. Lè yo enfòme ke m la, yo pase yon mesaj e yo rive nan lokal la kote Pierre Espérance syeje a. Li itilize yon Prado ki imatrikile AA 17 411. Li itilize yon Corolla vert ki nouvo plak, se 03 891. Donk, lè l ale nan reyinyon nan machin taksi a, yon ti vwati, li fè plis tan. Men lè l nan Prado a, li pa rete twòp. Nèg yo rele, yo di ke mwen nan lokal la. E yo fè, kòman yo ap planifye l? Yo fè yon planifikasyon sou 90 jou, men kantite moun ke yo leve. Oke? Yo genyen yon ekip ki genyen omwen 7 moun ladan l. E chèf ekip la rele Lafarge Jean Duckens. Pwobableman, misye se yon evade de prizon. Telefòn ke yo itilize pou misye, pou l pale avèk ekip li a, se 38 52 39 27. Gen dezyèm sitwayen ki vini nan dosye a. Se David Dorméus, ke tout moun konnen sou non David Dormé. Telefòn yo itilize pou yo pale antre yo, pafwa telefòn Dormé konn nan men Lafaye, telefòn Lafaye konn nan men Dormé. Li itilize yon telefòn ki se 47 08 05 46. Lafaye abite zòn Matisan, Dormé nan Siko, Michel Gabard se yon lòt ankò ki abite zòn Solino. Yo genyen yon militan avè yo ki rele Ti Moto pa pwoche. Non misye nòmalman se Valery Stanley. Misye rete nan zòn Ri dè Mirak. Y achte yon moto ba li. Lafaye resevwa kòb sa de Pierre Espérance. Lendi dènye, y achte yon moto pou 900 konbyen dola ameriken. Bay misye ke m gen foto moto a, gen tout enfòmasyon sou li. Donk, konplo sa a, se pou kisa? Se pou yo kapab simen panik anndan peyi sa a. Gen de moun lè w kidnape l, lè w anlve l, lè w asasine li, sa kreye latwoublay pou yo nwi gouvèneman an. E sa k fè ke w ap wè, li enfòme ke m gentan depoze yon plent nan pakè. Wè, men plent lan. Avèk tout non moun mwen site la. Li enfòme kabinè avoka m gentan depoze yon plent. E plent sa a nou depoze l le 24 mars 2022. Epi l kouri pran devan pou l di ke gen yon gwoup nèg krache dife, ke PM Ariel mete m nan tèt li a lòt moun ankò, ke m ap dirije yon gwoup bandi nan sans sa a. Donk, a se nivo, nou menm nou pa kapab aksepte yon nèg k ap fè peyi a mal konsa, Yon nèg k ap planifye tout bagay kont peyi an, kont moun anndan peyi sa a, e li gen yon kapasite pou l fè rapò, annik dòmi, demen l fè yon rapò, al gade pou wè. Gen de zòn nan peyi sa a, ou p ap janm wè Pierre Espérance mete moun sa yo nan rapò. M pa konnen pou ki rezon, men se yon konsta. Donk, nou fè sa jisteman pou nou anonse tout moun ke nou enfòme de sitiyasyon an. E m te gen yon konvèsasyon a youn nan nèg ki nan ekip la, li te rele m nan telefòn. Poukisa? Paske nèg yo mande 200 mil dola pou yo fè rap la. Pou yo anlve prè de 10 moun. Men y ap fè l pa 3. Lot de 3. J'ai l'impression que diskisyon an fèt otou de lajan an, epi gen nèg k ap fè defeksyon. Mwen pale avèk youn nan nèg yo ki nan ekip la. Men depi 5 jou li gen pou l te rele m. Sa se enfòmatè m, se enfòmasyon ke m genyen. Men yo te gen yon pwoblèm de nimewo telefòn ke m itilize plis la. Mèkredi swa li rele m nan telefòn. E anpil moun gen voice yo. N ap wè yon kote se mwen k ap pale a misye. Lè l rele m, mwen di l, mwen an sitiyasyon difisil kounye a la pou m ta pale avè w, m ap kondwi, tann mwen antre pou m pale avè w. Efektivman, lè m antre, m pale a misye, m kopye misye. E mwen kopye l. Nan konvèsasyon m gen a misye, misye di m ke li gen enfòmasyon de sous sur, n ap tande l, ke genyen yon atanta k pral fèt sou mwen. Men kòm li menm, li pa vle nanm ni kondane, li oblije rele m pou l enfòme m. Men poukisa? Se paske kòb yo te mande a, yo pa jwenn kòb la, kounye a yo pè pou bagay la pa pran lari, epi yo youn ap akize lòt. E sa k fè ke m pibliye tout voice yo. Epi m di misye konsa, misye di m, m ap vin ba w tout laverite, paske m gen tout enfòmasyon sou dosye a. M ba misye rande, m di misye oke m ap rele w nan demen. Men m pa t ap janm rele misye ankò paske m konnen misye nan kou a. Enfòmasyon m te bezwen nan men l lan, mwen jwenn li. E dezyèmman, plent mwen depoze depi 24 mas, sa k rete pou fèt la, se komisè gouvènman an ki pou konvoke nèg yo e mande pou ke dosye a ale nan kabinè denstriksyon. Donk, mwen fè ti ramache sa pou nou e m ap di nou ankò ke tout sa nou di w la, li gen pou l soti nan yon rapò ke yon òganizasyon dwa imen ki travay avèk mwen sou ankèt sa a, ki rele RMODL. M pa gen definisyon sig la, sa m pa di, men li rele RMODL. Se yon òganizasyon dwa imen k ap fè, k ap soti rapò l detaye anvan semèn pwochèn nan fini sou sa ke mwen revele nou maten an, paske m pa t ka pa fè sa, paske fòk mwen te rann sa piblik pou m ka sove lavi yon pakèt moun ke mesye sa a pran plezi mete non yo nan tout dosye, ke l ap fè tèt li pase kòm moun k ap fè dwa imen, men se afè pèsonèl li l ap regle. Kisa? M gen 15 bagay pou m fè nou konnen sou mesye k rele Pierre Espérance la. Men m ap ba nou de twa jodi a la. Sa nou dwe konnen de Pierre Espérance. Premyèman, c'est un homme sans titre ni qualité. San fanmi. Pa gon, tout demach m ap fè, m ap retrase Pierre Espérance pou m jwenn kote l te lekòl, ki moun ki te kondisip li. Jis, sèlman m konnen l sot Lagonav, gen yon arimaj ki te fèt pa anti-gang, sa se yon ofisye siperyè de lame Dayiti. Gen yon arimaj ki te fèt nan yon zòn kote ke nèg yo te gen yon vòl ki fèt, nan arimaj la, yo di m ke yo te tou pran l, rive nan anti-gang, yo wonfle l ak kout baton. Sa se yon ofisye siperyè ki fè m sa, fè m pa de sa, ke m pa ka site non. E aprè, lè yo fin wonfle misye ak lòt kout pye, ou konnen anti-gang yo pa t jwe a bagay sa yo, se te lame Dayiti.